Amis dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu vous soient données. Nou santi nou kontan nan midi sa pou nou salye ou ankò yon fwa, pou nou antre lakay ou, epi pou nou lapriyè ansanm. Non sèlman lapriyè, men pou pataje la parole de Dieu, chè frè e sè, paske n ap viv nan yon tan ki vrèman difisil, se yon tan ki chaje avèk sediksyon, ebyen nou gen bezwen rete baze sou la parole de Dieu, sou sa Bib la di nou, pou nou aprann pawòl la, pou nou kapab disène la volonté de Dieu, pou nou ka konnen, pou nou ka konnen kote Bondye ye, pou nou ka konnen ke sa Bondye fè. Alò li enpòtan, a midi sa, nou pral lapriyè, men avan nou priye, chè frè e sè, pou nou kapab wè yon vèsè ansanm, se nan Matye 7, vèsè 21. Matye 7, vèsè 21, li di, se pa tout moun k ap di Mèt, Mèt, k ap antre nan peyi kote Bondye wa a, men se sèlman moun ki fè volonte Papa m ki anwo nan syèl la. Alò, chè frè e sè, Amis dans le Seigneur, se yon bagay ke pou mwen menm avè w pa inyore. Sa ke pou nou pa inyore a, chè frè e sè, se la parole de Dieu. Paske la parole de Dieu, chè frè e sè, se yon limyè li ye pou klere mwen menm avè w. E si ke nou pa dakò mache nan limyè de la parole de Dieu, konnen n ap mache nan fènwa, paske se sèlman la parole de Dieu e ki pou kapab eklere nou. Ebyen, chè frè e sè, nan tan sa n ap viv la, se yon tan ki chaje e avèk sediksyon ladan. E alò, gen anpil pwofesi notre Sauveur Jésus-Christ te bay pou legliz la, avan ke legliz la anlve, ki sa k gen pou pase, ki sa k gen pou rive. Chè frè e sè, n ap viv nan yon tan ki difisil anpil. Yon tan kote bagay yo parèt alanvè, kote prèske pa gen moun ou ka konfye. Prèske, chè frè e sè, nou nan yon tan se kòmsi e lèzòm vin rive nan yon kad, yo vin santi si yo pa lage kò yo nan mètdam, si yo pa lage kò yo nan fè sa ki mal, se kòmsi yo pa sosyal, se kòmsi sosyete a pa rekonèt yo. E kòm paske se la nou vin wè sediksyon an, li nonbrez, e chè frè e sè, nou gade nou wè osi legliz la pa ret anpil tan pou l anlve. Se sa k fè si ke nou menm nou gon anlèvman n ap veye, ebyen nou gen bezwen ke chè frè e sè pou n ap veye a chak segonn, a chak moman, sou aksyon nou yo, sou tandans nou yo, sou konpòteman nou e sou atitid nou, chè frè e sè. Paske rezon an ke la parole de Dieu ansenye nou, e daprè sa Bib la oryante nou, legliz la pa ret anpil tan sou tè a ankò, pèp byeneme. Legliz la pa rete anpil tan sou tè a. Se sa k fè li enpòtan mwen menm avè w pou nou pa jwe nan levanjil, pou nou pa pèdi tan. Paske si nou pèdi tan, se nou k ap wè l. Se mwen menm avè w k ap wè l. Si toutfwa nou ta pèdi tan e nou pa chèche aranje lavi nou, nou pa chèche konnen kòman nou dwe viv, nou pa chèche konnen e èske lavi nou nan sans Bondye, èske nan sans nou ye a, Èske nou ka sove? Si ke nou pa chèche konnen sa, chè frè e sè, ebyen se nou menm k ap wè sa. Alò, Jezikri, objektif li, chè frè e sè, li te kite twòn li, li kite lè 24 vyeya k ap adore l, li kite kat èt vivan, li kite laglwa de Dye, li desann sou latè, afen ke pou l vin sove mwen menm avè w. Se sa k fè Jezikri, objektif li, se vin sove lòm. Men objektif li se pa vin kondane lòm. Men pou nou pa kondane, il faut que, chè frè e sè, nou dakò pou nou resevwa pawòl la. Se pawòl la k ka sove nanm mwen. Se pawòl la k ka sove nanm ou. Se pawòl la k ka kondane w. Se pawòl la ki ka kondane m. Se sa k fè, chè frè e sè, nan midi sa a, li enpòtan pou nou reflechi sou pawòl sa a. Jezikri menm, pandan l ap mache avèk disip li yo, pandan l t ap ansenye la parole de Dieu, pandan l ap ansenye kòman pou lòm viv, kòman pou lòm konnen Bondye, kòman pou lòm arive dekouvri la glwa de Dye, la pwisans de Dye, kòman pou lòm arive e fè yon sèl ak Bondye. Pandan li t ap ansenye yo sa, li pran lapawòl, chè frè e sè. Nan Matye chapit 7 la, lè n ap gade depi nan vèsè 15 lan, Jezikri te gentan ap bay yon seri de pwofesi terib. Li di nou konsa pou nou pran prekosyon nou avèk fo pwofèt yo, paske lè yo ap vin sou nou, yo pran pòz ti mouton yo, pou otan anndan kè yo se bèt devoran. Yo pran pòz ti mouton yo, pou otan se bèt devoran. E lè Jezikri rive pi devan, li pral di nou pral rekonèt yo sou sa y ap fè, sou fwi y ap pwodui. Lòske yo pran fòm ti mouton an, sa vle di yo pran pòz moun debyen yo. Se pou konnen sa nan tan sa la, se pa de moun nou gen sou blòf avèk bib an men. Se pa de moun nou gen k ap pale de Bondye men k pa janm pale ak Bondye. E pa de moun nou gen k ap pale san Bondye men ki pa pale ak Bondye nan yo. A di chè frè e sè, konsa tou ou gen bezwen gade lavi w, èske ou menm ou pa fè pati youn nan yo? Paske moman sa, se moman sediksyon, se moman kote Satan ap fè ray, kote Satan ap ravaje, kote Satan avèk tout demon l yo, avèk tout akolit li yo, chè frè e sè, yo bezwen sedwi menm lèzeli, byenke l p ap kapab paske te gentan gon pwofesi ki te bay pou sa. Men, chè frè e sè, mwen menm avè w, nou gen bezwen pridan, nou gen bezwen vijilan, nou gen bezwen fè Bib la sèvi zanmi nou. Paske yon sèl fason Lesenyè ap ka sove w, l ap ka defann ou, se lòske ou pran la parole de Dieu, ou fè l devni yon bousòl pou ou, ou fè l devni e zanmi w, ke ou toujou ap li la parole. Jezikri menm k ap pale, objektif Jezikri se vin brize tout travay Satan, afen ke pou l kapab etabli le royaume de Dieu. E se sa k fè nan Matye chapit 6, w ap wè, chè frè e sè, lòske l ap moutre disip yo pou lapriyè, li mande disip yo pou yo mande pa Bondye pou wayòm li vin etabli sou tè a, pou yo fè volonte l, e sou tè a tankou sa fèt nan syèl la. Lòske Jezikri di pou n mande pou volonte l fèt, pou nou fè volonte l sou tè a tankou yo fè l nan syèl la, se pa sou tè a, men se nan lavi w, nan lavi mwen. Lè l t ap di tè a, li te prezante lavi disip yo tankou tè a. E sa k fè lè w ap priye, w ap di, Seyè, ke volonte w vin, ke m fè volonte w, ke volonte w vin fèt sou tè a, tankou l fèt nan syèl la. Se pa sou tè a vre, men se anndan kè w, se anndan lavi w, se nan lespri w, se nan nanm ou pou volonte Bondye vin fèt la. Se sa Jezikri te vle fè disip yo konprann. Se sa l te vle fè disip yo tande e apri. Chè frè e sè, nou gade ke nou wè ke la pawòl de Dye ansenye nou ke nan Matye chapitre 7 la, ki di nou n ap rekonèt fo pwofèt yo, se sou sa y ap fè, sou temwanyaj yo, aksyon yo, mòd de vi y ap mennen. E sa k fè tou, ou pral rekonèt èske w s on pwofèt de Dye, èske w s on sèvant de Dye. Se atravè mòd de vi w ap mennen an. Èske vi w konfòm avèk la pawòl de Dye? Èske w gen krent pou Bondye? Èske w renmen Bondye? Se pa paske w gen Bib nan men w ki pral fè ke ou konprann ke ou gen krent pou Bondye. Men se atravè mòd de vi ou mennen ak Bondye a, se atravè relasyon w, se atravè kominikasyon w, konviksyon w gen avèk Bondye a. Chè frè e sè, li enpòtan nan midi sa ke pou n al lapriyè, pou n ede, pou n mande Lesenyè pou l ede nou pou n yon kretyen anndan kè nou tout bon. Pou n s on kretyen ki rejenere, yon kretyen ki sanntifye, yon kretyen ki gon koneksyon avèk Kris tout bon. Chè frè e sè, l enpòtan. Ke nou gade, chè frè e sè, ami dans le Seigneur, nou wè lòske ou se sèvant de Dye, sèvitè de Dye, gen yon mòd de vi pou mennen. Nan Matye chapitre 7, le vèsè 21, li di se pa tout moun k ap di Mèt, Mèt, k ap antre nan peyi kote Bondye a. Se sèlman moun ki fè volonte Papa l. Sa k fè li di, se pa tout moun k ap di Mèt, Mèt k ap antre a. Se paske gen moun k ap di Mèt, men Jezi pa Mèt yo vre. Gen moun k ap rele Jezi Senyè, men Jezi pa Senyè yo vrèman. Gen moun k ap rele Bondye, y ap di Bondye se Bondye, men pou otan aksyon yo, mòd de vi yo pwouve ke Bondye pa Bondye yo vre. A di, chè frè e sè, ou gen bezwen mande Bondye pou l geri kè w, pou l geri nanm ou, paske Jezikri te vini pou l geri. Se sa k fè, chè frè e sè, li enpòtan pou mwen menm avè w, pou n kapab pridan dans le domaine de sèvi Dye. Paske lòske nou pa pridan, tout malè posib pou nou. Lè nou pa pridan, tout bagay posib pou rive nou. Men lòske nou veye sou vi nou, nou gade fidelite nou, nou gade krent nou gen pou Bondye a, ebyen, chè frè e sè, w ap wè Bondye l ap kanpe avèk nou. La parole de Dieu ansenye La crainte de l'Éternel est le commencement de la sagesse. Alò, si yon moun pa gen krent pou Bondye, sa pwouve ke ou pa genyen sajès Bondye. Sa pwouve ke ou pa genyen bon konprann. La parole de Dieu anseye nou dans le Psaume 25, le verset 14, li di Senyè a se zanmi tout moun ki gen krent pou li. Amitye Senyè a se pou moun ki krent li. Se moun ki gen krent Senyè a. Èske w ta renmen pou Bondye zanmi w? Èske w ta renmen pou Bondye konnen w? Chè frè e sè, tout moun ta renmen sove. Tout moun ta renmen gen yon relasyon ansanm ak Bondye. Tout moun ta renmen gade pou yo fè yon sèl ak Bondye, pou yo ale nan syèl la, pou yo repoze dans la présence de Dieu. Men, èske w travay pou sa? Èske w travay pou sa, chè frè e sè? Èske w travay ke pou kapab, lòske ou se yon moun ki pral nan, ou travay pou kapab al nan syèl la? Ou gen bezwen pridan avèk nanm ou, chè frè e sè. Paske, kèlkeswa moun nan, si w ap sèvi Bondye, ou konnen, ou konnen, Lespri de Dye konnen w, dyab la konnen w. Lontan, lè ou te fèk konvèti, ou te gon chalè, ou te gon dezi, ou te gon anvi pou santi la prezans de Dye. Ou te toujou gon pouse pou lapriyè, pou li lapawòl. Lejou, gade, ou kòmanse gen ennan nan legliz, dezan, se gade w gade w wè w ap fè bak. E gade w gade w wè w pa sou lapriyè, ou pa sou li labib ankò. Ou te konn li labib 3 fwa pa jou. Ou te konn lapriyè nenpòt 6 fwa pa jou. Ou te toujou gon pèseveran de lespri. Ou gade ou wè koneksyon sa vin koupe ou menm avèk Bondye. Se paske gon bagay ki vin pa mache. Men Lesenyè li ka geri w ankò, li ka retwouve w ankò. Paske gen moun lè yo te fèk konvèti, bagay mond sa a pa t enterese yo. Bagay mond sa a, nenpòt sa k te rive yo, yo te konn di tout ak Jezi. Pou otan, gen yon moman k vin rive, ou toujou ap defann tèt ou. Nenpòt sa ki pase w, toutotan w pa santi ou defann tèt ou, ou santi ke ou pa byen. Gen yon lè k vin rive, ou santi ke se ou k pou defann tèt ou. Pou otan gen yon lè, chè frè e sè, ou te toujou lage tout bagay nan men Jezikri. Ou te gen yon dezi pou lapriyè. Ou te gen yon pouse pou sèvi Dye. Men gen yon moman k rive, ou santi w ap fè bak. Ou santi se gade w wè w ap dekonekte. Ou te konn ap fè inèdtan sou jenou pou lapriyè. Kounye a ou pa ka fè 5 minit dòmi gentan pran w. Kisa k ap pase? Mande Bondye pou l geri w. Paske se pa tout moun k ap di mèt ki pral antre nan wayòm syèl la. Gen moun k ap di mèt la, men poutan, anndan kè yo, chè frè e sè, yo pa rekonèt Jezikri kòm mèt yo vrèman. E yon bagay ki gen nan Bondye, Lesenyè pa janm goumen avèk moun pou sèvi l. Lesenyè pa janm goumen ak moun pou sèvi l. Se sa k fè e li enpòtan, chè frè e sè, lòske ou vin jwenn Bondye, pou li pawòl la pou wè kòman ou dwe chèche Bondye. Se sa k fè, dans le domaine sèvi Dye, chak jou ke ou wè, ou dwe aprann yon bagay anplis nan Bondye. Men se pa moman ke ou te konn lapriyè, se gade w gade w, ou pa priye. Ou pa t konn gade tout bagay ak je w. Se gade w gade w wè, w ap gade tout vye bagay ak je w kounya la. Ou pa t konn tande tout bagay. Ou pa t konn chita tout kote. Ou pa t konn fè tout zanmi. Se gade w gade w wè kounya la, se tout moun, se payen k zanmi w. Lè ou te fèk konvèti, ou te gon chalè, ou pa t vle kole ak payen. Ou pa t vle fè zanmi tout tan ak payen. Kounya w vin gade w wè se lakay payen w rete, payen anndan kay ou, se payen w ap mande konsèy, telefòn ou nan men payen, machin ou nan men payen, bagay ou nan men payen. Men se pa konsa w te kòmanse. Se sa k fè, chè frè e sè, advèsè a gen kapasite pou l koupe koneksyon avèk Bondye. E sa k fè, lòske w se yon sèvant de Dye, lòske w se yon sèvitè de Dye, fòk ou vijilan, fòk ou vyolan, paske la pawòl de Dye di nou, nan Jan chapitre 10, vòlè a gen 3 bagay li vin fè nan ou, se vòlè l vin vòlè, se touye l vin touye, se detwi l vin detwi. Nan 1 Pyè chapitre 5, le vèsè 8, li di rete sou pringa nou, pou n veye kò nou, veye zo nou, paske dyab la, lènmi nou an, l ap fè viwonn nou tankou lyon k ap chèche moun pou devore. E sa k fè fòk ou vyolan, paske advèsè a, defwa, lè l wè w konekte ak Bondye, l ap chèche dekonekte w, chè frè e sè. L ap chèche koupe koneksyon ak Bondye. Lòske w te konn lapriyè, l ap chèche pou w pa lapriyè ankò. Lòske w te renmen li Labib, l ap chèche pou w pa renmen li Labib ankò. Lè w pa t renmen gade tout bagay, l ap chèche pou w renmen di tout bagay ak bouch ou. Lòske ou pa t renmen gade tout bagay, e gade w gade w wè, l ap mete yon pakèt vye dezi anndan w. Men chè frè e sè, ou gen bezwen veye votre adversaire qui est Satan le diable. Qui est le diable? Se yon ènmi pou n veye a chak segond, pou n veye l maten, pou n veye l a midi, pou n veye l aswa. Se yon ènmi pou n veye. E ban m di w yon bagay, ou p ap ka veye ènmi sa san èd di Sentespri. E se fè notre Sauveur Jésus-Christ te di, m prale, men m ap voye yon konsolatè ba nou, m ap voye yon moun pou rete avèk nou. Li va kondwi nou nan tout verite a, ki se Lespri konsolatè a. Ou te gen yon dezi, ou te toujou anvi Sentespri, ou te anvi sèvi Bondye. Se gade w gade w wè kounya la, tout vye bagay, sa ke w pa t konn ka wè, sa ke w pa t ka tande, kounya la se w k ap di l. Bagay ou pa t konn pile avèk pye w, kounya la li nan men w. Sa ke w pa t konn ka pran sant li, kounya la l anndan bouch ou. Gade byen pou wè, èske se konsa w te kòmanse? Èske se konsa w te nan levanjil? Èske se konsa w te nan Bondye? Èske se e pa tip de moun sa Bondye ap tann nan men w? Pwomès ou te fè Bondye a, se pa sa. Èske w bliye ve ou te fè ak Bondye a? Èske w bliye ve ou te fè a? Ou te fè yon ve ak Bondye pou w rete fidèl avè l. Ou te remèt tout vi w nan men l. Pou ki rezon jodi a, Hein, se ou menm gade bagay ou pat konn ka wè, ou wè w kanpe ladann kounya, sa w pat konn ka tande, se ou kap di l, kote gade bagay ou pat konn pile ak pye w, li nan men w, sa w pat konn ka pran sant li, li anndan bouch ou, pou ki rezon? Ou gen bezwen repase lavi w. Paske la pawòl de Dye ansenye nou, se pou nou veye advèsè a. E lè l ap vin sou nou, li pran fòm mouton, li pran fòm anj de limyè. Se sa k fè lapawòl de Dye ansenye. Gade, nan 1 Timote chapitre 4, le vèsè premye, lapawòl de Dye ap ansenye nou, gade, e nan dènye tan, anpil moun pral abandone lafwa. Lòske l di anpil moun pral abandone lafwa pou y al atache yo avèk dè zespri sediktè, se paske moun sa yo, yo te gen lafwa, e lafwa sa yo te gen an, se lafwa ki te ka sove yo. Yo te kwè nan Jezikri toutbon, pou otan yo vin rive yon moman, yo vin pa kwè nan li ankò. Repase lavi w pou wè. Èske tip de moun ou ye la jodi a, èske se li w te ye aprè dezan pase, twazan pase, katran pase, kèlke mwa pase? Èske se tip de moun sa w te ye? Ou gen bezwen lapriyè, chè frè e sè, pou Lesenyè ka restore w e resevwa w ankò yon fwa. Paske w te a chante pou l di, Et si parfois je suis tombé, si dans le mal je suis tombé, son nom puissant m'a relevé. E youn nan bagay anpil fwa, lòske nou pèdi koneksyon nou konsa, Satan konn ap pale nan lespri nou pou n di nou, Bondye pa bezwen nou ankò. Se pa vre! Bondye bezwen w. Bondye ap kriye pou ou. Li vle rejwenn avè w ankò. Gade byen pou wè. Èske ou menm sa a, se ou menm m te konnen an? Moun mwen te konnen ki te sak konsakre l o pye de Dye. 1, te konn ap kanpe menm jan ak otè sa a k ap di mon corps, mon cœur, mon âme ne m'appartiennent plus. Ton amour les réclame, ils sont à toi Jésus. Èske se tip de moun sa ou te ye aprè 3 zan pase? 1, 10 zan pase, se tip de moun sa ou te ye? Pou ki rezon? Èske se tip de moun sa ou te ye lè w t Ayiti, lè w t ap fè levanjil? 1, lè ou te nan premye legliz kote w te konvèti a, ou te toujou renmen lapriyè, ou te renmen lasantifikasyon, ou te renmen Bondye, ou te toujou, tout pawòl ou se pawòl Bondye. Poukisa jodi a se tip de moun sa w ye? Paske w chanje zòn nan? Paske w chanje peyi a? Paske w chanje katye a? 1, Chanje katye pa vle di chanje Dye. Chanje peyi pa vle di m chanje Jezikri m nan. Kèlkeswa kote w ka ye, ou dwe sèvi Bondye menm jan. E sa k fè chak peyi gen yon prezidan, men nan tout peyi gen yon sèl Dye k ap domine sou yo. Le Dye trè wo, le Dye vivan e vrè, Bondye k anwo nan syèl la, le Dye d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, le Dye vivan e vrè, le kòmansman de la kreyasyon an, le jeton de David, etwal briyant di maten an, se li ki Bondye a, nan kat kwen latè, nan tout planèt yo, nan tout linivè a. Tout sa k kreye yo kreye pa pouvwa li, pou glwa non li. Se li sèl ki Bondye. Si lè ou te Ayiti, ou te fè levanjil fidèl, ou te fè levanjil dwat, lè ou rive Kanada e pou ou sèvi Bondye menm jan, lè ou an Frans se pou sèvi Bondye menm jan, lè ou Giyàn fransè e pou sèvi Bondye menm jan, kèlkeswa peyi ou ye a, ou dwe sèvi Bondye menm jan. Paske w chanje peyi, ou pa ka chanje Bondye. Chak peyi ka gen koutim yo, men levanjil la son sèl koutim li genyen, se la parole de Dieu. E pawòl la, ou mèt li l an anglè, li menm jan, li l an espanyòl, li menm jan, li l an pòtigè, li menm jan, li l an ebre, li menm jan, li l an kreyòl, li menm jan, li l an, gade, an espanyòl, li menm jan. E sa k fè, levanjil la gon sèl fason, kèlkeswa peyi ou rive a. Chè frè e sè, la parole de Dieu ansenye nou nan 1 Timote 4 vèsè premye, Lespri Bondye a te di nou sa klèman, nan dènye tan an, anpil moun pral abandone lafwa pou y al atache yo avèk yon seri despri, avèk movèzespri. Men chè frè e sè, èske ou menm, èske ou menm ke gade byen pou wè, èske ou pa abandone lafwa deja? Èske ou pa abandone lafwa deja, chè frè e sè? Èske ou pa abandone lafwa? Le Senyè fidèl. Moun k ap sèvi l, li p ap manje kouraj yo. Konsa tou, Bondye pa nan konplomis avèk moun. Pandan w dwat, Bondye avè w. Ou pa dwat, Bondye kite w. Se sa k fè li enpòtan, chè frè e sè, pou gade pou wè èske ou se yon moun, ou se menm moun nan lakay Bondye. Èske paske w vwayaje a, èske w pa abandone Bondye w la? Chak fwa Bondye te bezwen w, li te toujou jwenn lespri w pou l pale. Èske depi w jwenn travay sa a, èske Bondye jwenn lespri w ankò? Depi w nan travay sa a, depi w ap kontwole lajan, depi lajan ap antre nan men w nan, èske w wè w renmen Bondye menm jan ankò? Gade byen pou wè, èske w soumèt ak Bondye ankò? Depi lè w jwenn travay sa a, depi lè entèl zanmi w nan, depi lè w ap entèl ap pase chèche w pral travay avè w. Depi lè entèl ap ekri w sou telefòn nan, depi lè entèl gen nimewo telefòn ou an, gade byen pou wè èske w se menm moun nan ankò. Depi lè entèl antre nan konsay ou, gade byen pou wè èske w renmen Bondye menm jan ankò. Pou otan gen moun lè l antre nan lavi w, gen fason w pa t renmen Bondye, ou vin wè w renmen Bondye plis. Ou pa ka gen yon zanmi lòske li pa t nan lavi w, ou te konn lapriyè 3 fwa pa jou, kounye a la moun nan tann lè priyè w la rive, se lè sa pou la li gon koze pou l di w. Ou pa ka priye epi w dakò chita ansanm avè l. Fòk ou wè sa se yon anvwaye di dyab ki vini pou retire w de la prezans de Dye. 1. Damon konprann yon bagay, lè ou se moun Bondye, pa jwe avèk la prezans de Dye. Pa jwe avèk apèl Bondye. Lè ou wè Bondye rele w, lè ou wè Bondye chwazi w, Bondye mete prezans li nan ou, se pou prezève prezans Bondye. Se pou gade, ou pa dwe pèdi prezans Bondye pou nenpòt bagay. Paske Bondye, lòske w gen Bondye, ou gen tout bagay. Nan Bondye ou jwenn tout bagay. Men nan tout bagay ou pa jwenn Bondye. Yon sèl bagay ou pap jwenn nan Bondye, se peche, mechanste, enfidelite. Ou pap jwenn sa yo nan Bondye, men tout bon bagay yo, se nan Bondye wap jwenn yo. E sa k fè si w nan Bondye, ou pa ka mètdam. Si w nan. nan Bondye, ou pa ka bay manti. Si w vle lapriyè pou sove, fòk ou sispann bay manti. Fòk ou sispann antre nan sa k pa regade w. Fòk ou sispann pale nan koze moun. Fòk ou sispann pale moun mal. Fòk ou mande Bondye pou l konvèti bouch ou. Fòk ou mande Bondye pou l konvèti lespri w. E se priyè sa nou pral fè. Seyè, konvèti lespri mwen. Ede m a repanti tout bon. Hein? On tyè kòb, on tyè kòb nan vi w. Chè frè e sè, li enpòtan pou mwen menm avè w, pou nou kapab gade fidelite nou avèk Bondye. Gade byen pou wè, èske antanke sèvant de Dye, antanke sèvitè de Dye, èske mòd de vi ou genyen an, se mòd de vi k an Kris la? Èske fason w ap viv la, se konsa ke Jezikri vle pou viv? Nou pral lapriyè, chè frè e sè, nan lè sa pou nou, nou pral devan le trône de Dieu, men tou senpleman, pa bliye pataje priyè a, pa bliye pataje l, priyè a e abòne afen ke e tout nouvo priyè k ap monte yo e pou kapab pran. E m deja remèsye ou menm ki fè sa deja. M deja remèsye ou menm ki fè kanal sa fè zanmi w e w ap envite yon lòt moun pou l vini. Paske ban m di w yon bagay, youn nan bagay jodi a, te gentan gon pwofesi ki te bay pou sa, nan 2 Timote chapitre 3, la parole de Dieu te ansenye nou, pou l di nou nan dènye tan an, lèzòm ap renmen plezi ke zafè Bondye. Ou kapab wè moun nan moute sou YouTube e li gade tout vye bagay chanèl ki pa gen rapò avèk Bondye. Pou otan gon mesaj ki t ap bon pou nanm li. Pandan l kòmanse tande l konsa epi l koupe li pa fin tande l. Li gen yon priyè ki t ap bon pou nanm li, pandan l kòmanse tande priyè a, li pa fin tande priyè a. Epi lè l ap gade yon bagay lachè l gade l nèt, de kòmansman a finisman. Chè frè e sè, swa entèlijan. Se pou entèlijan, chè frè e sè. Se pou kapab ke pou mete w e nan pozisyon pou ka jwenn ak Bondye. Nou pral lapriyè. Nou pral priye. Nou pral priye, chè frè e sè, nou pral apwoche vè le trône de Dieu. Nou pral apwoche pou nou vin devan. Hein. Tel que je suis, sans rien sans moi. Nou pral apwoche vè le rocher de notre salut. Nou pral apwoche vè le Dieu de Jacob, vè le Dieu d'Abraham, d'Isaac ak nan midi sa. Pou l ede nou rejwenn vi espirityèlman ankò. Oh, pou l ede nou a retwouve sa n te pèdi yo. Bondye, pote m sekou. Senyè, m ap rele ou, prese vin kote m nan. Panche zòrèy ou pou w tande lè m ap rele nan pye ou. Se pou lapriyè m moute devan ou tankou yon lansan y ap boule pou ou a. Wi, se pou lè m leve men m pou m lapriyè, se tankou ofrann yo fè pou chak swa. Senyè, mete yon mo nan bouch mwen, veye pawòl k ap soti nan bouch mwen. Pa kite move lide pran tèt mwen, pa kite m mete tèt ansanm ak mechan yo nan mechanste yo. Pa kite m patisipe nan fèt yo. Ou mèt kite yon moun ki mache dwat pini m. Ou mèt kite yon moun k ap sèvi ou rale zòrèy mwen. Men pa kite m patisipe nan okenn fèt mechan yo. Paske lè m ap lapriyè, m ap toujou denonse sa y ap fè ki mal. Se pou yo pran chèf mechan yo, jete yo anba nan falèz la. Gloire à Dieu. Se pou yo pran chèf mechan yo, jete yo nan anba nan falèz. Lè sa a, y a rekonèt pawòl mwen se verite. Tankou lè y ap fonn bwa pou fè l fè ti moso, se konsa zosman nou yo pral gaye devan bouch lyon. Twou kote mò yo ye a. Men Senyè Bondye, se sou ou m ap gade, se bò kote ou m ap chèche pwoteksyon. Tanpri, pa kite m san sekou. Pa kite m pran nan pèlen yo tann pou mwen, nan pèlen moun k ap fè mal yo. Se pou mechan yo pran nan pèlen y ap pare pou lòt moun. Epi mwen menm, pou m fè chemen mwen. O non de Jezi. Chers frères et sœurs, nou pral lapriyè. Nou pral lapriyè, disposez votre cœur. Nou pral lapriyè. Amen. Nou pral apwoche. Dispoze kè w, dispoze lespri w. Amen, amen. Dispoze lespri w. Di Lesenyè yon bagay. Di Seyè, se pa konsa m te kòmanse avè w. Seyè, e pa konsa vi m te ye. Seyè, m santi m pèdi yon fil. M santi m pèdi yon koneksyon. Seyè, m santi m pèdi yon koneksyon. Pale avèk Senyè a. Di, Seyè, m santi m pèdi yon koneksyon. M santi fason m ye a, fason lavi m ye a, se pa konsa w vle l. O non de Jezi. Dieu est fort et grand. Dieu est tout-puissant. Dieu d'Abraham, d'Isaac, de Jacob. Dieu de toute la terre, Dieu de gloire, Dieu de bonté, Dieu de miséricorde, Dieu de toute la terre. Ou menm tout kreyasyon yo rann omaj a ou menm. Ou menm tout lame zanj k anwo nan syèl yo adore w. Zwazo yo adore w. Pwason ki nan lamè yo fè lwanj ou. Se ou menm ki mèt lamè a, se ou menm ki mèt syèl la. Seyè, se ou menm k ap domine sou tout wa yo. Se ou k ap domine sou tout otorite yo. Le Dieu d'Abraham, d'Isaac, de Jacob, Dieu de gloire, Dieu de bonté, Dieu de toute faveur, Dieu de toute l'éternité, Dieu de toute grâce, Dieu de toute puissance. Se Bondye vivan e vrè. Lè ou pale, letènite anvayi. Lè ou pale, montay yo deplase. Ou se Bondye, Bondye. Lòske ou di non, pèsòn pa ka opoze. Seyè, nou apwoche devan pou nou remèsye w pou le sang de Jésus-Christ. Mèsi pou le sang de la bénédiction, le sang de la protection, le sang de la guérison, le sang de la grâce, le sang ki prezève nou, le sang, Seyè Dye, ki kontwole nou, san ki lave nou, san ki sove nou an, san ki mete nou nan kondisyon pou n ka sèvi w la, san ki pèmèt ou ka tande priyè nou yo, san ki pèmèt ou ka sipòte nou yo, san ki pèmèt vwa nou moute devan twòn ou yo, san ki pèmèt, o Dye, lòske n ap priye w, ou pa repouse nou, san ki pèmèt, o Dye, amèn, alelouya, lè n prezante devan, malgre eta nou, men Seyè w tande nou, san ki pèmèt, o Dye, malgre ènmi an, l ap gade nou, men l pa ka touche nou. Le sang notre Sauveur Jésus-Christ, le sang de l'agneau de Dieu, le sang de l'agneau de Dieu, nou bese devan w, Seyè, pou nou rann omaj a ou menm, nou adore w. Mèsi pou gras ou, mèsi pou lanmou, mèsi pou bonte w, o Dye, paske w se Bondye. Amèn, alelouya. Malgre inikite nou yo, malgre, Seyè Dye, sa nou fè ki mal yo devan w, Pè Selès, ou ta vire do ba nou, ou ta abandone nou, ou ta kite nou, men lè w gade, ou wè san anyo a, san ki san defo a, san anyo, amèn, ki te koule a Gòlgota, te koule a lakwa, san Jezikri, Jezikri te viv pandan 33 zan sou latè nan yon kò feblès. Li pa t janm peche, li pa t janm bay manti, li pa t janm dezobeyi Seyè pou l te ka rapne m, pou l mete m nan kondisyon pou m sèvi ou. Amèn, alelouya. Pou l te ka mete frè m yo avèk sè l yo, Bondye, nan kondisyon pou sèvi ou. Wi, Seyè, ou se Bondye konsa. Epi, Seyè Dye, li te netwaye nou, li te lave nou. Men nan lè sa, Dye de glwa, Dye d'Abraham, d'Isaac, de Jacob, nou adore w, nou koube devan twòn ou. Seyè, nou mande w padon pou tout sa nou fè ki mal devan w. N ap mande w, silvouplè, pa fè kòmsi w pa tande nou. Pa vire tèt ou, Bondye, pou w pa tande nou. Pa bouche je w sou nou. Pa fèmen je w. Souple, pa rete san di yon mo, men pran kaye w, pran plim ou, Dye. Amèn, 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 amèn. O Seyè Dye, pou ekri priyè nou yo, pou ekri kri nou yo. Nan lè sa, Bondye, nan midi sa nou vin devan w, espesyalman, Bondye, pou n vin di w, o Dye, nou santi se pa konsa nou te ye nan ou, e pa konsa nou te kòmanse avè w. Seyè, nou santi gon bagay ki pa mache nan nou. Nou santi koneksyon nou detache avè w. Nou santi gon vis ki dejwente, o Dye. Nou santi gon bagay ki pa mache. Nou santi gon koneksyon ki pa fèt. Seyè Dye, lè n gade bagay nou pa t konn ka wè, kounya la se nan men nou l ye. Bagay nou pa t konn ka touche ak pye nou, kounya la l nan men nou. Bagay nou pa t konn ka pran sant li, Bondye, kounya l anndan bouch nou. Seyè, anpil moun, Bondye, konsa yo ye. Nou vin devan w, silvouplè, pou n mande w souple, yon netwayay nan nanm nou, yon netwayay nan lespri nou, yon netwayay, Dye twa frè sè, yon netwayay nan tout lavi nou. O Dye, nou mande w souple, rapne lespri nou, rapne nanm nou. Seyè Dye, nou santi nou kite patiray la. Gen nan nou kite patiray la deja. Gen nan nou ki gen 2 zan, gen nan nou gen 3 zan, gen nan nou gen 4 an, ki gen 5 an, depi nou pa pale avè w ankò, depi nou pa priye ankò, depi nou pa, amèn alelouya, depi lè yo te fè nou bagay la, depi lè nou gen zanmi sa antre nan lavi nou an, Seyè nou kite w, souple, nou vin devan w pou n mande w, rapne nou non, Pè fidèl, Pè, amèn, Pè byenveyans, ou menm ki toujou ap veye pitit ou yo, ou menm ki gen reskonsablite, ou menm ki pran reskonsablite w, ou menm ki pa janm fayi nan angajman w avèk nou depi de tou lè tan, o Dye, ou te toujou, amèn, o alelouya, pran angajman pou mennen pèp ou a, o alelouya, pèp ou Bondye, ou pa renmen wè pèp ou ap soufri. Vin devan pou n mande w silvouplè, rapne nou non, rapne nou lakay ou, rapne lespri nou, rapne nanm nou, rapne lespri nou, Dye. Touche nou nan lè sa, o Dye, touche nou nan lè sa. Dye twa fwa sen, Dye twa fwa sen, n ap mande w touche nou, n ap mande w touche nou, n ap mande w touche nou, n ap mande w silvouplè, va fè nou gras, n ap mande w silvouplè, nan lè sa, Dye twa fwa sen, Dye reyèl, Dye kapab, Dye mèveye, pèmèt pou nou retounen lakay, Seyè Dye, kenbe nou lakay ou, nou menm Seyè Dye, ki toujou nan prezans ou, pa kite nou abandone, pa kite nou kite, e Seyè, sila yo gentan ale, sila yo gentan chite, sila yo gentan nan lemond Bondye, souple, rapne yo non, fè yo tounen lakay, fè yo konnen Bondye, deyò a pa gen anyen, fè yo konnen o Dye, pou yo pa soti nan patiray la, lè yo soti nan pak la, tout malè posib. Seyè, nou pa dakò pou nou soti nan pak la, nou pa dakò pou nou ouvè pòt la, nou pa dakò pou nou pete chenn nan, souple, mare nou nan poto lakay ou, mare nou nan pak lakay ou, Bondye, silvouplè, pran nanm nou, pran lespri nou, mare nou lakay ou, kenbe nou lakay ou, souple, kenbe fwaye nou lakay ou, kenbe pitit nou lakay ou, kenbe mari nou lakay ou, kenbe madanm nou, Dye, kenbe fanmi nou lakay ou, silvouplè, Dye de tout latè, Dye d'Abraham, d'Isaac, de Jacob, mare nou lakay ou, mare nou lakay ou, avèk yon chenn, Bondye. Seyè, ou gen fason, wi, ou ka al chèche nou, ou gen fason, Bondye, ou ka rapne nou, si ou vle, Bondye, si toutfwa e volonte w, rapne nou non, souple, rapne nou non, vin chèche nou non, lonje men ba nou, kote nou ye nan labim nan, gen nan nou ki nan labim, Bondye, gen nan nou distans nou rive, nou rive lwen, Bondye, si e pa ou vin chèche nou, nou p ap ka retounen ankò, si e pa ou k lonje men ba nou, nou p ap ka retounen ankò, nou rive twò lwen, Bondye, men silvouplè, nan midi sa, n ap priye devan, n ap mande w rapne nou, nou vle retounen lakay, nou vle retounen nan prezans ou, nou vle retounen nan relasyon ankò, nou vle retounen nan pèseverans. Alelouya, nan lapriyè ankò, nou vle retounen nan prezans ou, Dye de tout latè, nou vle retounen, nou vle retounen. Gen madanm marye ki vle retounen, gen jèn gason ki vle retounen, gen mesye marye ki vle retounen. Nou vle vin pale avè w ankò. Nou gen lontan, Bondye, nou pa ba ou anyen regle pou nou. O Dye twa fwa sen, menm jan Asaf, li te di konsa, apwoche Dye, se pou byen li. Seyè, lè n ap sèvi w, se pou byen nou. Tanpri, silvouplè, menm de lè nou ta rive lwen, ou gen kapasite, ou ka rapne nou, ou gen kapasite pou rapne nou, ou gen kapasite pou mennen nou tounen. Souple, o Dye, menm kòd ou te mete nan tèt nou an, lè ou te rale nou premye fwa, kòd la toujou la, wi. Nenpòt kote nou ye, rale nou tounen, rale nou nan labim, rale nou nan imoralite a, rale nou soti nan plas sa la, rale nou soti, Bondye, nan, amèn, alelouya, nan plas sa la, rale nou soti, o Dye, nan fònikasyon an, rale nou, mete nou deyò nan bay manti a. Nou vle sèvi w nan lòt dimansyon, nou vle sèvi w nan lòt nivo. Ou va touche nou, ou va touche nou, kenbe ou va touche nou. Lespri de Dye ba nou fòs, paske Jezi te mouri pou nou, ba nou fòs. Menm jan w te bay, amèn, alelouya, le pèp d'Izrayèl fòs, menm jan w te ba yo fòs, menm jan w te ba yo fòs. Gen nan nou pa gen fòs pou n avanse ankò. Gen nan nou, Bondye, ki akable, gen nan nou ki akable, gen nan nou ki chita nan chemen an, gen nan nou ki kouche nan mòn nan, nan mitan mòn nan. Olye pou n monte ankò, nou prefere ap fè bak. Souple, ba nou fòs, menm jan w te bay le pèp d'Izrayèl fòs pandan 40 an, yo pa t janm febli, sandal nan pye yo pa t janm chire, rad sou yo pa t janm chire, pa t janm brize, yo pa t janm grangou. Seyè, ou pa t janm abandone yo, ni yon segonn, ou te toujou kanpe avèk yo, ou te pran swen yo, ou te ba yo dlo, ou te ba yo manje. Souple, ou se yon bon papa, yon papa de reskonsablite, yon papa, yon Bondye ki konnen lè pitit li bezwen, li konnen lè pou l vizite nou. N ap mande w fòs, n ap mande w fòs pou n avanse, n ap mande w fòs pou n kite peche a, n ap mande w fòs pou n travèse moman difisil yo, n ap mande w fòs, n ap mande w fòs, n ap mande w fòs, n ap mande w fòs pou n avanse, n ap mande w fòs, ede nou pou n avanse, ede nou pou n avanse. Amèn, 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 amèn. Ede nou, Bondye, silvouplè. Otè a chante pou l di amèn. Mais le chemin du calvaire est étroit et périlleux. C'est un chemin solitaire, difficile et ténébreux. Jésus donne grâce et gloire pour le suivre pas à pas avec lui. Joie et victoire, paix et bonheur. Isiba, ou menm ki bay fòs ak moun ki fatige yo, ou menm ki ogmante vigè celui qui tombe en défaillance. O Dye, nou mande w ogmante vigè nou, ogmante vigè nou, ba nou yon pousad, rapne nou, lonje men w ba nou, chanje men w ba nou. Dye de tout latè, Bondye ka w nan syèl la, nou gen bezwen, se ou menm nou bezwen, nou pa bezwen lòt ankò, e ou nou vle, e ou nou vle, nou mande w lonje men w sou nou, lonje men w sou nou, kanpe avèk nou, silvouplè, men devan kwa, men anba lakwa, men devan twòn nan, men devan twòn nan, menm jan w ta chante pou l di Jezi, kenbe m pre lakwa, san w te vèse la pou pirifye tout nanm ki va plonje ladan, kounye a la, pa lafwa, nou plonje dans le sang de Jésus, nou plonje nan san anyo a, lave nou dans le sang de l'agneau, je serai plus blanc que la neige, raple nou Dye, menm jan anfan pwodig ki t ale lwen w, li te tounen Bondye, nou retounen lakay, nou retounen lakay, resevwa nou, resevwa nou, Dye fò e gran, resevwa nou, Dye fidèl, Dye reyèl, resevwa nou. O non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi, fè nou glwa, Dye de tout latè. Wa touche nanm nou, wa touche lespri nou, Dye. Souple, raple nou, ba nou fòs ak kouraj pou n avanse. Nou pa dakò kanpe nan wout. Nou pa dakò pou n pa avanse. Nou pa dakò pou n kite w, souple. Tanpri, silvouplè, nan minit sa, fè nou gras non, silvouplè. Fè nou gras non. Kanpe avèk nou. Lonje men w sou nou. Tanpri, souple, resevwa nou. Nou deja remèsye w paske w resevwa nou. Ba nou gras nesesè. Ba nou Sentespri, Bondye. Kanpe avèk nou, Bondye. Tanpri, oryante nou. Louvri zye nou. Ba nou gras nesesè, Bondye. Kenbe men nou. Nou pa dakò chite, nou pa dakò fè bak, nou pa dakò kite w souple, nou pa dakò retounen nan mond lan ankò, nou pa dakò fè bak, nou pa dakò retounen an Ejip ankò. Seyè, malgre le pèp Izrayèl, lè yo te wè pwoblèm nan di pou yo, Seyè, yo te mande pou yo retounen, souple o Dye, men distans nou rive, nou pa ka retounen ankò, nou pa dakò al tounen nan lanmè ankò, nou pa dakò, ou gentan travèse lanmè avèk nou, ou gentan pran dezè avèk nou. Se Kanaran nou prale, souple o Dye, pèmèt pou nou wè devan, ede nou gade devan, pa kite nou gade dèyè, pa kite nou gade dèyè, pa kite nou gade dèyè, ba nou fòs ak kouraj, ba nou fòs ak kouraj, silvouplè, kenbe nou Bondye, kenbe nou 2 zan kenbe nou, 3 zan kenbe nou, 10 an kenbe nou, 20 an kenbe nou, 40 an kenbe nou, 50 an kenbe nou, Seyè, ou se Bondye k konn kenbe moun, 60 an, 60 an kenbe nou, 70 an Bondye, kenbe nou, menm 100 an Bondye, kenbe nou lakay ou, kenbe nou lakay ou, lonje men ou sou nou, lonje men ou sou nou, lonje men ou sou nou, Dye de tout latè. O non de Jezi Kri, lavi nou nan men ou, men lespri nou nan men ou. Souple o Dye, kenbe nou lakay ou, ba nou fòs, pa kite nou retounen nan Lejip ankò. Pa kite nou tounen nan lemonn ankò. Bondye, kenbe nou nan levanjil. Kenbe nou nan prezans. Ede nou okipe nan prezans. Pa kite nou pou n gen chans tande yon lòt vwa. Ede lespri nou, Bondye. Pèmèt pou lespri nou okipe nan prezans ou. Pèmèt pou nanm nou okipe nan prezans ou. Pèmèt pou kò nou okipe nan prezans ou. Pran kò nou kòm twòn ou. Pran kò nou kòm vil ou. Pran kè nou kòm twòn ou. Pran men nou, Bondye, pou ka manyen. Pran je nou pou ka wè. Pran lespri nou pou ka panse. Pran bouch nou pou ka pale. Pran nanm nou, o Dye. Pran panse nou pou ka panse. Pran pye nou pou ka mache. Pran tout lavi nou. Pran dezi nou. Pran sèvo nou. Pran memwa nou. Seyè, ranpli nou ak mo ki soti anwo. Ranpli nou ak mo ki soti nan prezans ou. Ranpli nou ak mo ki soti lakay ou. Ranpli nou, Dye. Amèn. Se avè w nou apatyen. Pran tout lavi nou, Dye de tout latè, Dye de glwa, Dye de bonte. Menm jan w te fè l pou apot Pòl, menm jan w te fè l pou lè disip, ou te fè l pou Mari, Bondye, fanm movèz vi a. Silvouplè, nou mande w resevwa nou, resevwa nou, ranpli nou ak mo ki soti anwo, ranpli nou ak mo ki soti anwo. Mete yon mo nan bouch nou, mete yon mo nan soti anwo, mete yon mo nan bouch nou, mete yon mo nan bouch nou, mete yon pawòl nan bouch nou pou n ka renmen w, Bondye. Silvouplè, sezi lespri nou, sezi nanm nou, sezi kò nou, Bondye. Tanpri souple, nou pa konnen aprè 2 zan kisa k pral pase nou. Nou pa konnen, Bondye. Gade pou wè, èske aprè 10 zan, èske nou pap chite? Gade pou wè, aprè 20 tan ankò, èske nou pap kite w? Aprè 30 tan ankò, èske nou pap kite w? Aprè 40 tan ankò, èske nou pap kite w? Tanpri. Tanpri silvouplè, nou pa dakò abandone, nou pa dakò abandone, nou pa dakò vire do ba ou. Souple, o Dye. Ralonje men w sou nou, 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 ralonje men w sou nou. Silvouplè, gade pou wè, olye pou n ta pèdi, rele nou avan, olye pou n ta pèdi, Bondye, rele nou avan, olye pou n chite, rele nou avan. Si w ta wè aprè 20 an, n ap chite, Bondye, depi sou 15 an davans, rele nou, souple. Nou pa dakò pèdi, nou pa dakò al nan lanfè, nou pa dakò pa sove, nou pa dakò pa wè w. Nou vle wè w, Bondye, nou vle wè mak klou yo nan men w, nou vle wè kouwòn pikan nan tèt ou, nou vle wè gran amou k ap briye nan je w. Amèn, n ape antre nan vil la, nan yon wòb ki blan e pi, kote k p ap gen tristès ak chagren ankò. Amèn. N ape chante avèk zanj yo nan selès amoni. Men n ta vle wè Sovè nou an premyèman. Alelouya. Lè tan nou rive pou n mouri, lese tout bagay nan lavi. Nou p ap kriye, nou p ap rele. Kris pou nou, o Dye. Nou mande w tanpri, va touche nou, va touche nou. Nou gen bezwen glwa, nou gen bezwen prezans ou, bezwen pwisans ou. Dye de tout latè, fè nou gras, okipe nou nan prezans ou, okipe nou lakay ou, mare nou lakay ou, mare nou anndan, Bondye, mare de pye nou, mare de ponyèt nou, mare tèt nou, pwoteje nou, Bondye. Amèn, alelouya. Nou pa dakò pou nou gen je pou ap wè lemonn, bèl bagay nan lemonn. Souple, Dye, mare de ponyèt nou, mare pye nou, bouche tèt nou, Dye. Papa, mennen nou nan syèl dwat, sezi nanm nou, sezi lespri nou. Jezi, ou konn mennen moun deja, ou konn sove moun deja. Tanpri, silvouplè, kèlkeswa jan sa ye, mennen nou nan prezans ou. Lakay ou nou vle rive, nou vle rive lakay ou. Men lavi nou nan men, men lespri nou nan men. Dye de tout latè, Dye de glwa, Dye de bonte, jèn fi yo nan men, jèn gason yo nan men, madan marye, mesye marye yo, men moun ki nan plas sa yo, Dye, m leve yo devan ou, va touche yo. Moun ki nan lemonn yo, Dye, va touche yo. Fè lapantans ou, Dye, kriminèl yo, Bondye, moun k ap vòlè yo, moun k ap asasinen moun yo, bandi yo, Bondye, m leve yo devan ou, Dye, souple, fè gras nan midi sa a. Touche nou, kenbe nou lakay ou. O non de Jezi Kri. Glwa a lanyo. Sigamos sonriendo con Colgate, porque comprando tres productos de cualquiera de sus marcas podrás ser uno de los felices ganadores. Y registrando tu factura en sonrieconcolgate.com.do estarás participando por uno de los premios de 10.000 pesos. Más información en sonrieconcolgate.com.do.